E gol! Klass fè gòl wi la! M pa konnen! Klass fè gòl wi la! Mezanmi, m tèlman excited m pa salye moun yo. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Kòman nou ye? Gade bagay Lexx gen nan men l nan wikenn nan, nan semèn nan la. Bon, m mèt di wikenn, mezanmi. Nou fè tout yon semèn deyò. Nou rantre nan wikenn nan. Oh, fanatik yo, kòman nou ye? Sa k ap fèt Lafrans? Bonjou. Èske l bonjou deja? Wi, l bonjou. Bonjou Lafrans, kòman nou ye? Fanatik Klass yo, kè nou kontan. Nou gen bagay nan men nou pou n fè bri. Nou gen bagay nan men nou pou n fè bri. Nou gen bagay. Gen bagay, gen bagay. Si n tande yon moun ap di nou nou pa gen bagay nan men nou, ou mèt, ou pa bezwen pè, ou mèt annik make haters. Tou senp. Paske sa m ap tande la a, gen bagay. M renmen son an, m renmen imaj lan. Non, gen bagay, gen bagay. Gen ti kritik, m ap gentan vin sou yo. Men gen bagay. Nou gen bagay nan men nou, nou gen bagay nan men nou, se Klass pur. Bon bagay, bon bagay. E, bon, maestro, pou te gen yon bagay konsa nan men w, w te pè lage l. Sa w te pè la a? Sa w t ap tann la a? Kèt, mesye, sa w t ap tann la a? Gon bagay ki fèt la a, mesye. Gon bagay ki fèt la a. Nou pa ka fè, nou pa ka pran plezi nou avè l. Men nou wish nou te kapab, mesye, nou wish nou te kapab. Men, maestro a lage, maestro a lage. E, se byen domaj. E, maestro Arly gen, li fè lanmò, papa l mouri. N ap di maestro a, tout staff San Konplèks lan, e pataje dèy la avè w. Nou pataje dèy la avè w. E nou gen yon gwo, gwo bout mizisyen ki ale. E n ap di l rest in peace. E tout fanmi an, nou pataje penn nan avèk ou. Epi n ap mande maestro a, nou konnen, nou konnen, pran ti tan w, regle afè w, jere, men apre sa n ap tann ou, paske Klass lage, it's life, Klass lage, e Klass lage, Klass devan, mwen sa m ka di, Klass lage, epi Klass fè gòl tou, e Klass byen lage, e talè la nou pral gen Fadnè, men avan, pa bliye, tout tan nou te fè nou pa t wè m nan, mezanmi, pou moun ki pa t konnen, e m ap pwofite pou m di mèsi, gwo, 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 gwo bout tonton mèsi avèk staff Bedjine Kadilak la. M pa konn kisa m ta bay, m pa konn kijan m ta di, m pa konn sa pou m di, m pa gen mo, m pa gen vokabilè, m pa gen langaj pou m ta remèsye staff Bedjine Kadilak la, espesyalman Kadilak, pou gwo, gwo chans sa a l ban mwen. Kadilak fè m konfyans, se pa yon ti bagay piti li ye. E li te fè l deja, li mennen m Giyàn, men se premye fwa yon djaz mennen mwen entènasyonal, e dezyèm fwa ankò yo mennen m Giyàn fransèz. So, m bay kè m avèk gwoup la, m bay kè m a benn nan. E Bedjine Kadilak pa jis yon djòb pou mwen ankò. E m pa pran l konsa ankò. M pran l sot nan kè m. M pa regrèt ke m te renmen, m te renmen Bedjine Kadilak depi avan yo te antre USA. M pa regrèt sa. E m vin renmen yo plis chak jou. M vin renmen yo plis chak jou. M pa di m ap on sòlda. Paske sòlda, m pa ka on sòlda. Men, pandan m ap sèv yo a, m ap fè tout sa m kapab pou m sèv yo well. M ap fè tout sa m kapab pou m bay tout m renmen m. Tout m renmen m fason m kapab pou m mete yo an priyorite, paske yo fè anpil sakrifis pou mwen. Nou konnen gen anpil moun, nou konnen yo. Yo pale nou, nou konnen, n tande rimè yo. Bon, se pa rimè nou tande l menm. Gen anpil chwichwichwi, gen anpil moun k ap pale mal, gen anpil moun k ap di Kadilak, piga l pran Lexx, pran entèl pito, fè dis, fè dat. Pandan m ap pale avè w la, gen anpil nèg la k ap fè tout sa nou konnen y abitye fè yo, pou yo ta retire m. Men Kadilak, mèsi anpil, mèsi anpil, m apresye sa. M apresye sa. Pou premye fwa m ale Lafrans, m ale ann Ewòp, m ale lwen konsa, se gras a Bedjine Kadilak. M pa regrèt m te fè chwa sa a, m te kanpe avè nou. M te kanpe avè nou e m ap rete loyo avè nou. vrèman emu, m pa konn sa pou m di. Waw. Lè m prale a, m pa t emosyonèl anyen. Men ou wè pandan m ap pale avè w la, m feel enpòtans sa vle di pou mwen menm. On ti nèg ki soti nan bra Lagonav, tankou moun yo abitye di l. M fèt Leyogàn, grandi Lagonav, m antre isit, m t ap fè chanèl mwen, m t ap fè ti jwèt radyo. M te kreye radyo 3X FM, m chanje l an radyo San Konplèks. Epi jounen jodi a, Lexx San Konplèks tounen yon brand entènasyonal kote anpil moun ap felisite. E anpil djaz yo, m di nou mèsi paske nou kontribye nan siksè a. Jounen jodi a, mwen vwayaje, m ale ann Ewòp, m ale byen lwen. E m di Granmèt la mèsi. M di madanm mwen mèsi. M di tout mizisyen Bedjine Kadilak yo mèsi. M di son enjenyè a, se byen domaj, tout sa m fè pou m jwenn non son enjenyè a, l te di m li m bliye l. M ba l nimewo m pou l ta ekri m, m pa jwenn anyen. Se byen domaj, paske m te vle ba l gwo gwo kredi. Paske si nou wè Bedjine Kadilak ap sonnen byen konsa a Pari, son enjenyè sa, gwo bout tonton son enjenyè sa, li merite anpil kredi pou sa. So m vle fè l konnen, si w wè m pa ekri non w kòm kredi, se paske m pa gen enfòmasyon yo. Gen moun mwen kontakte, yo pa konnen kisa pou yo di m. So m ap mande w, tanpri, tanpri, pandan m ap pale la a, nenpòt moun ki konn non son enjenyè a, oubyen gen enfòmasyon l, ba l imèl sa a, ki se lex@sankonpleks.live. Jan nou konn Lexx San Konplèks ekri a. lex@sankonpleks.live. Si l gen logo pou l voye logo a mwen, oubyen pou l voye non l pou mwen, pou l voye nimewo l pou mwen, pou m ka rele l, pou m ka ba l kredi ke li merite. Li merite l. Si djaz la ka sonnen byen konsa, si m pase byen konsa, li se youn nan moun ki kontribye, ki koz mwen pase byen. M di l mèsi. Epi fanatik yo, woy. M sonje yon lè m t al Kanada, kòman fanatik te renmen m. M rive Afrans, se yon lòt bagay ankò. Wè, lavi sa a, ou p ap janm konn enpòtans ou non. Se moun ki konn enpòtans ou. Yo plis konn enpòtans ou ke ou menm. Nou deja genyen Fadnè k ap eseye rantre sou liy nan la. N ap eseye wè kòman n ka pran Fadnè. Fadnè genlè e odyo. Fadnè genlè pa fè videyo non jodi a. Fadnè se odyo w fè jodi a, kòman w ye? Anfòm, Lex, m gon ti pwoblèm ekleraj, donk se sa ki fè ke mwen parèt an odyo la. Men m vrèman deranje, sa k fè m te dwe gentan monte deja, men m vrèman deranje. Ok, men sa w ap fè pou mwen, pou nou ka. Ok, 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 pwoblèm nan pral rezoud, ok. Ban m gentan jere sa, mwen m ap ka jere sa. M pral monte an videyo kounye a, now. Ok, ou mèt jere sa, depi w kapab, depi w kapab fè sa. Ok, sa vle di pandan Fadnè genlè ap pale a, e pwoblèm sa m gen avèk son sa. Poko janm gen chans pou m ranje l mezanmi dezole. Poko janm gen chans pou m ranje son. M ap ranje l kounya m la pandan n ap pale a wi. E ta sanble pandan Fadnè ap pale a yo bay kouran. Mezanmi nou konnen se Ayiti. Avan m pran Fadnè men sa m ap fè. Avan m pran Fadnè bon m fè nou tande Bedjine Kadilak. Aswè a se 2 moun ki alonè. Se Klass. Nou felisite staff Klass la. Maestro Richie, Pipo k ap depoze bon vokal, Pozo, tout nèg yo nèt pou yon bèl grenn videyo konsa, yon bèl grenn mizik nèg yo fè ba nou. M swete yo gen plis toujou nan dyakout yo ke y ap pote pou nou. Pase endistri an bezwen sa, fanatik yo te bezwen sa. E mwen menm, sa m tande a, m renmen l. Sa m tande a, m renmen l. Wi, lè tizè a te soti, m te di m tande yon ti, yon ti, men m bliye non mizik la wi. Ki mizik m te tande? Yon mizik wi, m te tande Fè l vini avan m kwè. E m te tande yon ti bagay tou piti ladann, men se pa grav paske se tankou Pipo te di l, li plis sanble avèk yon orijinalite. Anyway, nou gen pou n fè deba, nou gen pou n fè gwo show la sou mizik sa a, paske m tande gen pale anpil deyò a, nou pral demanti tout nèg k ap voye monte yo. Paske rayi chen an di dan l blan. Se konsa bagay la dwe ye. Rayi chen an di dan l blan. Ou pa renmen nèg la, oke. Ou pa, tout moun pa ka renmen l. Men lè l fè yon bon bagay, fò w gen fòs ase. Fò w gason ase. Fò w moun ase pou felisite lè yon moun fè yon bagay ki bon. E bon m fè nou gade yon mizik Bedjine Kadilak. E epi pandan sa, m ap fè manèv avèk Fadnè pou nou wè kòman nou ka jwenn Fadnè. Paske gen anpil bagay. Harmonik te Lafrans. Harmonik te fè 3 bal pandan wikenn nan. Bedjine Kadilak kraze Lafrans plat. Plat! Lè m di nou sa, kraze sa plat. E m panse pwomotè a, li gen pou l ap manje zong ni la. Paske l regrèt, fòk li regrèt, ke l pa t mete duo a nan yon pi gwo plas. Yon bal 3 jou avan pwogram nan. Bagay ki ka pran 3, 4 mil moun, sold out. E pa jwèt non. E pa ti koze non. Anpil moun vini deyò pa ka antre, yo oblije tounen. Mwen wish pwodiksyon an te nou 2 oubyen nou 3. Paske gen anpil bagay m t ap fè nou viv. Men lè se yon sèl ou ye, ou limite sa w ka fè. M ap gentan esplike nou plis bagay. E m ap fè nou konnen tout sa nou wè k fèt nan pwodiksyon an la, se yon sèl moun nan li te. One man show, Lexx san konplèks. Mwen menm sèlman, se mwen ki t ap make sure m jere tout sa w wè k pase kòm pwodiksyon nan bal Bedjine Kadilak Lafrans lan. Tout sa w wè, kamera, teknik, tout sa w wè ki fèt la, montaj, tout nèt, se pwodiksyon an, se mwen ki te reprezante pwodiksyon an pou kò m, mwen menm sèlman. Epi live la ki pa t fèt la, m ap fè nou konnen, gen moun ki di se espre Lexx fè, non. Lè m rive, mwen depanse kòb, ewo, achte entènèt. M rive entènèt pa mache anndan. Mwen rele, paske mwen m gen Verizon. M rele Verizon. Something air frè yo mete m roaming, m peye 100 dola pou m gen entènèt unlimited pou m fè sa m vle. M kòmanse, entènèt la bon. Men tèlman gen moun anndan, konjesyon fè l pa ka mache. Se sa k fè nou te wè l ap pede koupe a. Se pa fòt mwen, se anndan an ki pwoblèm nan. Men moun a telefòn yo di sa, yo pa ka al live. Sa vle di yon plas konsa, pou n al live sou li, nou oblije ta gen kab ethernet. Sa yo rele 4 5, 4 6, I don't know, whatever kategori li ye a. Men ou bezwen wire, entènèt wire dirèk, ou jwenn li epi nou byen pase. M pa kache di nou, m te fè tout sa m kapab, tout sa m kapab nan power m pou m te ka al live. Pase yon event konsa te dwe live. Se sa k fè m ap tou mande pwomotè yo, m ap tou mande mèt plas yo, jan de bagay preparasyon sa yo, yo dwe fèt pou gwo plas sa yo, ki pa anyen. Mwen menm m pa t ap may peye whatever sa l ye a pou m te gen bon entènèt pou m al live. Men se byen domaj, se pa lakay mwen m ye, mwen limite. Trè anfòm, bonswa Alex, bonswa tout moun, se yon plezi pou nou ansanm avèk ou aswè a. Dabitid, nou konn fè emisyon le mardi, men piske ou te an vwayaj, Nou pa t gen lechwa non papa. Nou pa t gen lechwa non. Se aswè a la n ka fè l, nou fè l aswè a. E avèk anpil atant, fanatik yo t ap tann ou pou yo, paske ou gen bagay ou pral di, paske se ou ki te an Frans ansanm avèk Bedjine Kadilak. Ou gen pou fanatik yo la. Non, gen bagay zanmi m, gen bagay. Oh! So, ou gen bagay ou pral di fanatik yo, paske se ou ki te la, se ou ki te, moun yo t ap viv sa k t ap fèt la. Men se ou ki te la, se ou ki pral di, waw, men kòman bagay la te ye, men mwen, men kisa m viv antanke moun ki t al fè pwodiksyon e pwogram nan. So, ou gon pakèt bagay pou al di fanatik ou yo aswè a. Men m p ap ba w manti, se te yon bèl pwodiksyon, fò m felisite w pou sa. Se pa paske m nan ekip ou ki fè m ap fè sa, men ou fè yon pwodiksyon ki ekstraòdinè. Bon, petèt gen de moun ki petèt te vle atann plis ke sa, men kanmenm ou te fè yon trè trè bon pwodiksyon e nan fason pa w, e ou menm sèl, ou pa t gen moun avè w, se ou menm sèl ki fè pwodiksyon. So, m panse ke ou fè yon ekselan travay. M salye chak grenn moun ki anba live la. Rele yon fanmi, rele yon zanmi, di ekip la live, donk nou pral pataje kèlke eleman denfòmasyon, epi nou pral fè analiz otou de yon pakèt nouvèl mizik ki sòti, e sa k ap fèt nan biznis lan, kòman nou wè l, ki enpresyon nou, ki lide ke nou genyen otou de sa k ap pase nan endistri a. Non, sof ke sa m konnen, m konnen e m te ka pase pi byen ke jan m pase la. E mwen menm m pa fin satisfè avèk kalite pwodiksyon an. Paske gen anpil ang, gen anpil ang mwen menm mwen, ou konprann, ang kamera yo, e mwen renmen ke m pa t gen chans pou m bay. So, m pa. Ou te gen moun ansanm ki te ka mye. Wi, si m te gen at least on grenn moun avè m, li t ap mye, ou konprann, men, pafwa, tèlman, ou sonje sa k te pase m Giyàn nan te ka repase m la, men, se sa k fè yo di w esperyans la, ou konprann, se yon lòt bagay. M fè esperyans, e m ale avan djaz la, m prepare m. Malgre sa, e ou konnen se ekipman, se materyèl, se elektwonik, pafwa ou jwenn kèk ti pwoblèm, bon, pafwa tèlman gen moun, yo souke kamera, yo vire pye, ang lan gate, e ou pa gen yon moun dèyè a ki te ka ranje l pou ou. Kounye a, men ou menm, imajine w, sitou 4000 moun anndan yon bagay, e w ap pase sitwayen, w ap di moun eskize w, eskize w, pa gen yon kote pou pase pou al dirèk dèyè a. Se nan mitan moun yo, kamera nan men w, limyè, w ap flache, w ap, pandan w ap fè sa, yon mizik fin jwe. Sa vle di grenn mizik sa a, li deja pa pral soti jan w vle l la. E lè w rive dèyè a ankò, ou fin ranje sa w ap ranje a, ou bezwen al pran chat devan pou w al fè menm bagay la ankò, se yon lòt pale anpil. So, nou fè sa n kapab, nou fè sa n kapab, e, men li te ka pi bon. Li te ka pi bon. Egzak. Donk, se te yon pakou ki te vrèman fatigan pou ou. E, sensèman, ou fè, ou sòti, m kwè lè nou prale a 8 èdtan 50 minit, m kwè lè n ap tounen an, 9 èdtan 50, e yo ajoute sou li, paske ta sanble te gen yon ti bagay, e bon, anpil tan. E m pa janm dòmi, m pa janm dòmi nan avyon. Dòmi pa janm nan zye m, tout moun ap dòmi. Lè m ap tounen an, li pa t yon big deal pou mwen, paske m pran laptop mwen, m ap edit, m ap travay pou pèp la. Wi, m ap travay pou pèp la. E sa k fè anpil nèg vizite anpil lòt kote, anpil bèl bagay Lafrans, mwen menm m pa gen chans sa. Paske lè m soti se travay m al travay, se pa plezi m al pran. Ou konprann? Se travay m al travay e al vizite this, that pa t enterese m. Ou konprann? Al vizite, fè this, fè that. E se sa k fè m ap gen plan m pou m sot a madanm mwen, a pitit mwen, pou n al vizite, pou n pran plezi nou. Men, lè m te sòti a, se travay m t al travay. Depi m fin travay, tout nèg ap dòmi, tout nèg ap fè sa y ap fè, yo sòti, mwen menm, mwen rete nan otèl la, laptop mwen, m ap travay. Ap travay. Donk, se konsa. Se te yon trè bon wikenn ke ou te pase ansanm avèk Bedjine Kadilak an Frans. Donk, n ap retounen sou sa, men sa pa anpeche ke nou kòmanse ansanm avèk papa Arly Larivière ki mouri, ki donk, ekip San Konplèks la voye senpati l avèk Maestro Larivière, paske m panse ke yonn nan moun ki vrèman atache ansanm avèk papa l, se Arly Larivière. Bon, m pa konn rès fanmi lan, men Arly Larivière ka remake ke misye gon atachman total ansanm avèk papa l. E ke gon pakèt bagay ke l veki ansanm avèk papa l ki se mizisyen ke l aprann de papa l. E ou ka wè, lè l ap chante, l gon mizik, li toujou di mèsi papa l. Li toujou di mèsi a papa l. So, m gon feeling kounye a chak l ap pèfòme mizik sa, l ka kriye. Wè, egzakteman. Si l pa kriye, l ap tris. M gen yon zanmi ke m ap fè yon ti kozri ansanm avè l avan yè, ki gen de trè bon relasyon ansanm avèk maestro an. E li di m konsa ke, e li gen pou l di sa sou lèzond, se ke gen de lè nou wè maestro a pran yon ti vè ke li bwè, se paske li pa wè papa l ki petèt ki pa t an mezi fonksyone. Paske papa te chita yon kote kòmsi se moun ki prèske ap fè tout bagay pou li. Kòmsi dèfwa maestro an bwè se jisteman pou l redui de jan l ap panse ansanm avèk papa l. Sa vle di ke se yon nèg ki te vrèman atache ansanm avèk papa l. E nou voye senpati nou pou maestro an. Donk, vi an se konsa. Donk, se yon lejand ki mouri, men espere ke Maestro Larivière still ap jwenn senpati yon pakèt moun e pou fè Maestro Larivière devni sa papa l te ye e fè plis ke sa papa l te fè. Donk, mwen voye senpati nou avèk Maestro Larivière. Epi, lòt bagay ki te genyen ankò wikenn sa, te genyen yon pakèt mizik ki sòti wikenn sa, Lex. E ou menm ou te an vwayaj, men sa pa ta. M pa vrèman konn twòp sa k pase, paske m bizi, bizi, bizi. Se pa pou san rezon nou genyen w, paske. Ann ale. Anfèt, te genyen Annie Alert ki sòti yon nouvo mizik ki pale de sa li viv sou entènèt la, dènye moman ke li te travèse, dènye moman Mika mouri, bagay, avan Mika, jan yo te konprann li, bagay sa yo. Mizik lan rele Mal, se yon mizik ki konpa. E gon lòt jèn atis ankò ki rele Fatima ki fè yon mizik, ki mete yon mizik deyò ki rele. Avan w rive pi lwen, yon bagay m ta renmen mande atis yo lè y ap sòti mizik yo konsa. Si nou pap bay moun pwoblèm pou yo jwe yo nan show nou pap bay moun. Lè konsa chèche enfòmasyon medya yo e voye mizik la pou yo oubyen voye yon ti enfòmasyon ba yo otorizasyon. Tankou mwen menm ou wè la m kòmanse show m nan, m kòmanse l a Klass. Paske m gen otorizasyon nan men Klass pou m fè pwomosyon sa a. Men gen de mizik lè m pa fè yo se pa paske m pa vle. Men li frajil anpil. YouTube la frajil anpil kounya zanmi m. Gen mizik ou jwe papa, se paske w pa bezwen chanèl ou ak fè w jwe l. Sa w di an tèlman vrè, Anie Alerte ki sòti mizik lan fè yon pòs pou l di tout moun silvouplè staff k ap jere Anie Alerte lan Pa pale kreyòl twò byen silvouplè mezanmi pa poste mizik lan pou yo pa pèdi paj nou. M byen kontan, e sak fèm di w mwen menm, m pap manyen yon mizik, m pap menm nan show a m pap jwe l, si m pat genyen otorizasyon oubyen si m pat pale ak, si m konnen m pa ka pale a yon moun pou sa. Annie fè konnen ke silvouplè mezanmi pa uti pa poste mizik lan sou paj YouTube nou pou nou pa pèdi l paske staff kap jere l la pa kreyòl twò byen. Yeah, yo pa konn kiyès ki kilès, n al fè l, lè nou bezwen yo ranje l, yo pap ka ranje l pou nou. So sa vle di ke, bon, Annie li menm, li di w sa, ou wè li ekri yon ti nòt, li di sa, gen atis ki pa di w sa. Sa l fè a ki bon, mwen m apresye sa, m apresye sa. Donk, yon mizik kote Anie Alerte ap pale de vi li, ke yon pakèt moun twouve ki enpòtan, yon pakèt moun manifeste senpati pou Anie, yon pakèt moun di wi Anie, tu parles de la vérité parce que you are talking word, paske w ap di de bagay ki petèt vi prive w, ki gen rapò avèk vi pèsonèl ou ke w ap mete deyò. Anfèt, se yon mizik ki totalman konpa, men se yon mizik ki vreman touchan. Se yon mizik ki gen anpil skill ladan l. M panse ke fanatik ki deja savoure l, fanatik ki deja tande mizik lan, ki gade videyo an, yo wè mizik, videyo an dekri tèt li. E mizik lan, jan Anie ap degaje emosyon l ladan l, ou wè se yon moun jisteman k ap di de bagay vreman ki fè l mal atravè sa moun ap di sou li sou entènèt, jan moun denigre l pou yon seri de bagay. E li fè konnen ke manman l fè stroke e gon yon seri de bagay moun ap di sou li sou entènèt la ke manman l pa ka dijere bagay yo, bagay yo fè manman l fè stroke e manman l still atè toujou, pa gen espwa pou manman l ta retounen kanpe, ou wè sa m di w lan, donk tout sa yo fè efè sou fanmi an e menm sou Annie e sesi. Non, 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 donk nou espere ke Annie kenbe, nou espere ke Annie reprann li jan l te di nan entèvyou l t ap fè ansanm avèk Carel la, ke tout bagay kòmanse sou kontwòl pou li, e li kòmanse reprann gou lavi, jisteman pou li avanse. Byen ke gon pakèt moun ki petèt konprann sa mal, gon pakèt moun ki petèt wè Annie mal paske li degaje fristrasyon l oubyen li degaje vi prive l, paske gen de moun ki fè konnen ke Annie dwe fè diferans antre moun li ye a e atis lan, paske moun ou ye a, de manyè pèsonèl, ou pa sipoze vann li sou entènèt selon anpil moun, men selon kèk moun tou, yo di w ke Annie ap byen pale. Bon, nou espere Annie kontinye avanti an de manyè pozitiv. Men m panse se yon chwa. Wi, son chwa, son chwa. Paske, sa w di an tèlman vrè, son chwa. Paske, gen de moun ki gen dwa pa ka kenbe emosyon yo. Ou gen dwa wè, gen de moun la, li di w konsa ke, an, m gon bagay m ap kenbe, m p ap ka di l, m p ap di l, m p ap di entèl li, epi kon l rive sou, swa kon l gen mikwo a nan men l oubyen kon l gon bagay li pral fè, li oblije di l paske l pa ka kenbe de manyè emosyonèl. Donk, M panse ke Annie son bèl nanm, son bèl pitit fi, e son bèl pitit fi ki gen anpil bèl, e son moun ki ekstraòdinè, e m t ap pale a yon atis, m t ap pale a yon atis, mwen menm pèsonèlman m mande atis la, sa k fè nou eseye ba l yon chans pou mwen, Annie. Mesye ap di atis la, ba l yon chans pou mwen. Atis la di wi, nou ba l chans, nou fè tan mizik avè l. M di, pafwa lè n ap bouk, fè yon espesyal, fè l pèfòme. M tèlman renmen Annie, man, m tèlman renmen l, m ta renmen wè li vrèman aktiv menm jan avèk lòt mesye dam yo. M ap mande poukisa Annie pa chèche yon jan, si se band pa w oubyen kolabore avèk yon lòt band pou nou wè w plis pase ou bon, ou bon. M panse ekip Harmonik lan itil Annie anpil e sesi ekip Harmonik lan pa lage Annie tou. Sa yonn nan bagay nou ka bay ekip Harmonik lan. E anplis fè konnen Maestro Nickenson Prud'homme se yonn nan moun ki pa janm lage l, se yon frè ki toujou la pou li e ekip Harmonik lan toujou kenbe l, kenbe l yon fason jisteman. Ou wè jodi an, se men kounye a le problème qui se pose se paske e gen Annie bò kote w k ap pèfòme chak jou oubyen kounye a Annie pral mande fò l swa jodi an fò l gon gwoup mizisyen k ap jwe avè l oubyen li akonpanye avèk yon djaz pou l fè siksè. Paske ou konnen yo, ou ka wè, ou ka remake medam yo, li pa fasil vrèman pou medam yo pa fè siksè nan mitan mesye yo. Paske mesye yo, li pa fasil. Ou konnen, medam yo, yon ti jan, bon, jan mesye yo konprann medam yo, li yon ti jan diferan. E sitou gen yon bann mesye yo ki mechan deyò a tou, ki bezwen pran avantaj sou medam yo. E, wi, non, men se reyalite, nou pa ka fè kòmsi nou pa konnen l. E, gen anpil ladan yo ki te ka rive lwen, men mesye yo bezwen abize yo pou yo ka ba yo chans. E si yo pa dakò, yo vin pa gen chans lan. Nou, bon, se verite, nou pa ka bay manti, nou pa, I mean, nou pa ka kache l. E pandan w ap pale a, e Harmonik te Lafrans. Harmonik pase yon bèl wikenn. Ta pral rive sou sa. E te gen Vibe tou ki te an Giyàn, e Vibe te an Giyàn, epi Ozetazini, nou pral vini sou sa ki te fèt. Sitou, y a la formation musicale Mass Konpa ki ta pral jwe o Kap Ayisyen, wi, ki mesye yo fè aksidan, men Dieu merci, pa gen mizisyen ki frape. Pa gen mizisyen ki bay, men kawoutchou machin pa egziste, ou konprann, tout bagay kraze. Ou gen lenpresyon ke gen de bagay ki kraze nan machin nan, li pap janm ka repare tèlman bagay la te petèt atwòs, men Dieu merci pa gen mizisyen ki fraktire, tout bagay te sou kontwòl. E genyen Fatima ki sòti yon nouvo mizik ki rele Dodo tou. Se prèske nan menm jou, ok, nan menm jou e mizik Ane Alert la sòti ansanm avèk Fatima. Donk, Sa vle di HMI la bèl la. HMI la trè bèl. Epi, Se sa n bezwen, se sa n bezwen. Se sa n bezwen, papa. Klass pral lage. Klass pral lage lanmou kidnape nou. Sa se lòbèy la. Jan teaser videyo a te gentan di l kote ke peyi a mande pou poze w, ban m poze w, ou konprann? Donk se yon mizik ki, ok. Donk se yon mizik ki. Sa se son lari a kounye a, slogan lari a. Ban m poze w, peyi a mande pou poze w. Egzak. Medam yo mande pou poze w. E epi, lòt bagay pou n konprann se ke pandan mizik lan sòti a, ban m fè yon ti djòlè, ban m fè yon ti djòlè, ban m di moun yo, ki bò w ye la menm? Mwen menm? Mwen Ayiti! Mwen Ayiti! Ayiti w ye la? Gade yon zòt. Kòmsi an dirèk depi Ayiti m resevwa w nan studio a la. An dirèk Ayiti, se pa nan studio w resevwa. Hey! Woy! M ap gade, m ap gade tablo a nan. Yon ti djòlè tou piti, epi tou ou mèt ann ale. Wolololoy! Gade dezòd, ann ale, ann ale. Wi, m fè plizyè remak, men youn nan remak ke m fè, se ke se yon mizik, se pa yon tèks ki twò difisil pou moun konprann. Nenpòt moun depi w byen tande tèks lan w ap konprann li, se yon mizik. Ou sonje aprè 12 janvye 2010, Maestro Richie te tyen aske pou l ekri yon mizik ki melankolik, ki gen anpil tristès ladan l, men pandan l ap fè moun danse. Donk se sa, ou sonje mizik sa a pa vle wè moun kriye, pito m wè n ap danse, se nan liy sa maestro a ale. Donk, M pa konn chante non. Wè, piske sitiyasyon, piske, m pral fè yon djaz, m pral fè yon djaz. Wè, w ap, wè, w ap ka fè background chantè. Mizik m ap jwe, mizik m ap jwe. Wi, anfèt. M ap filme djaz la, m ap filme djaz la. E vre, e vre. Ou wè la, la se ou. ale nan menm liy nan pou l ekri mizik sa, pou l di tèt li ke, piske gon sitiyasyon an Ayiti kote ke bandi ap kidnape moun, e sitiyasyon an poze, men maestro a tient à ce que li, poukisa m pa pran sa, m fè on sijè, m fè on mizik, menm jan m te fè l an 2012, e aprè 12 janvye 2010, e m te ekri mizik sa, men jodi an, piske kidnaping nan ap fè la une, èske m pa ka ekri? M renmen tèks lan anpil. Ou konprann? M renmen tèks lan anpil. Pa, ou konprann? E, voye pito pa vini. Kounye a bagay la se voye pito pa vini. Ou konprann? Voye pito pa vini. M renmen jan tèks la ekri a, jan yo vire mo yo, jan, non, m ap tande mizik la, m di, wow, really? Wow. Fò n raple moun yo nou la pou 1 è di maten. Oh, si m pa nenpòt 2 zè tou, ou pa janm konnen non. Mizik m gen m jwe la. Dezòd ki sot fèt an Frans la, ou panse e konsa bagay la ap ret la? Ann fè ti pwomo, ann ale, ann ale. Gen nèg ki pa dòmi wi pou yo gade nou. Avan m ap pale avèk yon moun, li di konsa, e, gon gwo nèg, gon seri de gwo nèg k ap di konsa, ah, Fadner non cho, se 1 è di maten wi, e cho sa. Wi, nèg yo di, ah, nèg sa e nan nwit li fè cho. Pou moun pa wè yo. Men nèg yo gade. Yo gade l aprè, yo gade l aprè. Bon, ki bon, ki bon kanmenm, ki bon. Sa son, ou konprann, son bon bagay li ye. Maestro a lage mizik lan, e ceci demain si Dieu veut à 8 heures du soir. Mizik Ka Deluge chante a ap sòti a tout videyo. Wololoy! Mizik sa a rele M poko ka bay, se yon mizik n ap tann. E maestro a sanble. Ou konn sa m renmen la? Maestro a di m t ap fè nou soufri, kounye a m pral fè nou rebite. Maestro a fè m konn twòp. Ou konn sa k ap fèt la tou? Se yon fason, zafè yon moun mezanmi, le 22. Nou konn sa sa vle di. Jan mizik ap soti la a. Pa rate pwogram 22 nan Amazura. An pasan, w ap Amazura. Monchè, m poko jwenn envitasyon, men m pa konn kòman bagay ap ye. Pandan m ap pale avè w la, m poko gen envitasyon pou m la. Men n ap swiv. Bagay yo gon jan yo fèt kounye a, n ap swiv toujou. Wi. E demen swa, a 8 heures du soir, mizik lan ap sòti. Donk, Maestro a genlè fè gòl avèk Cadelouse. Donk, se youn nan mizik. Maestro a pral fè 2 gòl wi, 2 a 0. Donk, men, youn nan bagay ke m remake, se ke lè gon machandaj, gon kanpay k ap fèt la, lè sòti a pou di ke mizik lan pa bon. Mizik, w ap pale mizik Klass la? Wi. Ah, haters. Bon, li mèt se manman m, papa m ki di sa, m di haters. Depi w wè yon nèg di sa, haters. Nenpòt nèg la w wè ki di sa, mwen m di sa mwen menm. M kanpe dèyè l, m di sa, haters. M poko menm fin di bagay la, lè Haters! Lè fini, gon bagay tou wi, moun nan gen dwa li menm, li pa konn sa k bon. Fò pa konfonn tou, paske ou ka bay yon moun yon bagay ki bon l di w li pa bon, se paske l pa gen gou li menm. Li plis haters. Ou konprann? Paske nèg yo, moun nan gen dwa pa gen gou. Banm di w, nèg yo konnen sa Klass lage a, li pa gen anyen. Li bon. Nèg yo konnen l pa gen anyen, nèg yo konnen l bon. Men se eksprè, son M pa pral di it's the best track Klass ever fè. M pa pral di sa, men mizik la pa gen anyen. Men mizik lan pa gen anyen. Men kounye a la tou, sa pou nou retni Lex. M pibliye sa sou paj Facebook mwen, m ap di l nan emisyon an tou. M t ap gade yon, m t ap gade yon tèks, m t ap gade yon tèks ou ekri. Kote w t ap mete moun ki renmen Klass yo, kòman yo wè l, moun ki pa renmen Klass. Monchè, m felisite w, fò m fè sa, m ap fè sa nan lè. Monchè, m felisite w anpil wi papa, bon bagay nèt wi, w ap byen pase. Ou gen bagay nan men w wi. M wè Biden ap pran tan a bagay yo la, m pa konprann Biden. M wè Biden ap pran tan a bagay yo la, m pa konprann Biden. Si se Washington pou m ale tou pre m nan la, m annik pran machin la. 45 minit m rive devan palè a pou m mande Biden de ki prevyen, paske m pa konprann. Klè. Moun ki pa ap itil anyen, y ap antre. Epi moun ki ka itil, m wè n ap pran tan avè yo. M pa konprann non. Donk, m tèks sa pou m di ke gen de moun ki pa renmen Klass, oubyen gen de moun ki pa renmen Klass ki jisteman itilize yon agiman pou di, oh, men kisa, mizik sa pa bon, mizik sa pa bon, mizik sa. Men pa bliye, pa bliye tou, gen bagay lè nou tande yo, lè nou wè yo, fò n pa fache. Paske nou te deja konnen jan de bagay sa yo, w ap jwenn yo. Lè w jwenn li, pa bay tèt ou twòp pwoblèm. Paske yon bagay ou te gentan konnen l ap fèt, poukisa w bay tèt ou pwoblèm pou li? Wi, sa se klè, sa se klè. M dakò. Men m panse ke e Klass tou, petèt an 2016, m pa konnen ou menm ou te ka, an 2016, si w sonje lè, non, aprè albòm, premye albòm Klass sòti, e Pipo di sa avan yè nan tweet, m pran Pipo o mo, Pipo di konsa ke nan tweet la, semèn sa yo oubyen moman sa pa gen peye pouse ankò. Nèg k ap pale. M renmen sa. But li te di tan pou l fè bak, li pito peye pouse. Men si l p ap fè bak, li pa oblije peye pouse. Pa gen peye pouse ankò. Gen de nèg ki tèlman renmen mizik la, sa e Pipo k ap pale. Wi, yo pouse l for free. Non men lè yon bagay bon, se pa manti. Lè yon bagay bon, e m pral di w, m pral di w, Kadilak se sa k ap pase la wi. Gen seri nèg ki pa t vle wè Kadilak. Gen anpil nèg ki te kanpe dan di a Kadilak. Nèg y ap fè free pwomosyon pou Kadilak kounya. Gen de seri bagay m wè nèg y ap poste, gen de bagay m wè nèg y ap manti yo pa gen pwomosyon non. Youn genyen se travay Lexx la yo bezwen pran, plas Lexx la yo bezwen pran, genyen se konsa. Men genyen tou, bagay la twò bon pou yo, yo pa ka rete, fòk yo pale monchè. Gen bagay men nou pa ka pa pale de li. Ou konn sa k dwòl la? Depi mizik Alex, ou konn gon bagay m ap swiv sou entènèt la, gen nèg k ap pase, ou wè gen nèg k ap pase bò mikwo w la, gen nèg k ap pase nan do w la, gen nèg k ap pase. Gen de nèg ki jisteman vle vini. Ou konprann? Yo di nan tout li a, nou pa peye nèg pouse nou ankò, nou gon fan base ki ekstraòdinè, fanatik nou. Sa vle di nèg k ap fè pwomosyon free pou Klass yo, kòmanse kontinye fè l. Wi, nou pa gen pwoblèm ak sa. Sa vle di yo pa gen pwoblèm ak sa. Ou vle fè l free? Nèg yo ta pè, a pa m di w. Demen swa, Cadelouse, mizik Cadelouse chante a l ap sòti. Wè, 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 nou panse Klass te pè. Kounye a, Klass goute l pa mande rete. Non men pou mwen menm, m panse yo fè nou, m panse yo fè fanatik yo tann twòp. Non men kounye a pa gen afè tann twòp, bon yo lage ki ba, ou pa ka pa, kounye a w ap viv dans le passé monchè. Ou prezan. Misye ap viv dans le passé. Ou pa ka fè sa monchè. Ou pa ka, ou tande. Pase se te pase. Tann nan se te yon bagay pase. Bon men ou fèk jwenn youn la men ou di m pral gon lòt la monchè. Ah monchè, men granmoun sou monchè. Yon enfòmasyon ap gon twazyèm Men se sa m di w, se sa m di w. Monchè ou pa ka ap viv dans le passé monchè. Jan m konprann nan mizik EA e mizik EA ap sòti. Se sa m konprann. Se ke mizik sa, y ap choute videyo a, m wè yo t ap pran imaj avan yè. So sa vle di ke ekip Klass la deside ke pou yo travay oubyen pou yo, bon, jan w sot di talè a, Klass vin pa pè. Ou santi Klass pa pè. Klass deside nan batay. E sesi, Klass lanse yon challenge la pou Nu Look. Sa se klè. M te di sa nan kòmansman show a. Sof ke nou konnen maestro a gen lanmò. E m panse n ap ba l yon ti tan. Ou konprann, nou poko ka pouse l twòp. Men fò n fè l konnen n ap vini tou. Ou konprann, pase sa rive toutan. Sa rive toutan. Sa rive toutan. Se yon bagay nou pa ka abitye avè l, men l fèt toutan. E lavi a, l ap kontinye, men. So, kanmenm. Men, ba l yon ti tan, ba l yon ti tan. Men, pressure a la, kounye a l pral nan, maestro a gen 2 pressure nan po l la kounye a. Wè, wè, pressure a, se pou Cadelouse ki chante mizik nan Klass. Kounye a, pral revyen avèk Maestro Larivière. Èske Maestro ap bay youn nan medam yo chante yon mizik? M panse l ap bay yo e m panse medam yo kapab. Wi, medam yo kapab. Medam yo kapab. Men sa k pou di w Maestro a te gen sa nan tèt li? Sa k pou di w? Met granmoun sou ou. Ou genlè wè avan yè sa Maestro a fè. Maestro a di nan djaz sa, se fanm ki chante birthday pou gason. Lè l te fè, kòman, kòman? Wadou? Wadou vin chante happy birthday pou Lado. Bagay sa yo gen bagay dèyè yo. Nou pa konprann. Nèg, gen nèg yo k manke entèlijan. Yo pa fè sa pou yo fè. Gen nèg ki pa fè travay yo. M konprann. Gen nèg ki swadizan di se sòlda yo ye, men yo pa fin fò nan fè sòlda. Paske gon bagay, gon bagay on moun, on bagay li voye ba ou, se fè bri avè l wi. E m make sure, e m make sure m highlight li pou yo. M fè TikTok avè l, m fè short avè l, m fè reel avè l, pou sòlda yo ka fè travay yo, men ta sanble yo pa sou men yo. Men gon lòt bagay tou, talè wi, gon lòt bagay avèk sòlda yo kounya. Nèg yo tèlman pa renmen Lexx, depi on bagay gen logo Lexx yo pap jwe l. Ah poze non zanmi. Nèg yo tèlman pa renmen Lexx. Li bon, li bon, y ap di l bon anba chal, men yo pa vle jwe l nan show yo. Ban m di w yon bagay. Enben si yo fè sa, ya voye Lexx monte. M pral di yon bagay la ki pa mechan non. E ti mesye k ap mal pase yo, yo pa target nèg sa yo non. Men ou k ap byen pase, se nòmal. Non ki bon, ki bon. Bon, tande, tande. Yo pa voye wòch sou mango vèt, papa. Mango mi, men. Moun nan grangou, mango mi l bezwen, men. Ke on pakèt moun konnen. Sa Klass ap viv jodi a avèk gwoup moun sa yo ki petèt ki pa vle wè l jodi a. Klass on jou te kontribye avèk moun sa yo. Ok, ann konsidere tchenmay la tankou politik. An 2017, m ap sonje lè Jovenel Moïse ap prete sèman. Defen Jovenel Moïse. André Michel di ke, non, an 2019, André Michel di ke, wi, an 2017, Jovenel prete sèman, an 2019 oubyen 2020, André Michel fè konnen ke nenpòt timoun ka flank Jovenel, eskize m lekspresyon, on sabò nan figi l si l rankontre l nan lari. Paske Jovenel Moïse, imediateman Jovenel Moïse kite pouvwa, ap gen sekirite, Youri Latortue te di l, Steven Benoît te di l, gon pakèt òm politik ki te di l. Lè sa a, nèg yo te nan opozisyon avèk Jovenel Moïse. Donk, jodi a, menm André Michel sa ki aktyèlman ap sipòte PM, Premye Minis, Prezidan Ariel Henry, misye fon silans ki absoli. E jodi a, pa gen pyès moun, pa gen anyen PM Prezidan Ariel fè ki pa bon pou André Michel. Se menm jan tou nan Etyen May la. An 2016, 2015, 2016, Klass se yonn nan djaz ki gen, ki te gen tout moun sa yo petèt ki kanpe anfas Klass jodi an. Te nan bòd Klass, te nan do Klass. Se Klass ki te egziste pou yo. Se Klass ki te pi gwo djaz pou yo. Se Klass ki te mennen pou yo. Se Klass ki t ap pi byen peye yo. Se Klass ki t ap pi byen pase alepòk. Enben, jodi an, nèg sa yo vin kanpe anfas Klass. Enben, jodi a, Klass pa yon bon djaz. Maestro a pa fè hit. Maestro a pa ka ekri. Maestro a pa ka, pa gen enspirasyon. Kòmsi selon moun sa yo, menm maestro sa an 2016, 2017 ki te yon wa, ki te yon prens, ki te. Jodi an maestro a pa gen enspirasyon, jodi an maestro a pa ka ekri, li pa ka pwodui, li pa ka fè anyen. Alòske, e se sa k fè ke m te pran Pipo o mo, lè l di nou p ap peye pouse nou ankò. E vrèman vre. Se la m konprann vreman, Klass petèt sa l ap viv jodi an kontribye nan sa. Paske kanmenm, gen de bagay ke w viv nan vi an, ou gen anpwent ou ladan l, ou kontribye ladan l. Ou gen dwa wè yon moun la, moun sa nan mizè, l ap soufri, men ou anvi ede l, oubyen ou ba l yon èd. Men alafen, ou poze tèt ou yon kesyon, èske sa moun sa ap viv jodi an, èske l pa kontribye nan sa l ap viv la? Wi m ka ede w, wi m ka pote sipò m pou ou, men sa w ap viv jodi a, fò w konnen ke ou gen anpwent ou ladan l, paske pa gen anyen w ap viv ke w pa gen anpwent ou ladan l. So sa vle di ke kounye a, Klass, lòt bagay ke m remake ke ekip Klass la fè, a, m pa pral di se, pa gen lòt djaz ki genyen l non. Men Klass se yonn nan djaz ki gon fan base ki pwisan, ki pwisan. Lage mo a jan l ye a. Yo gon fan base ki anraje. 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 Ou gen dwa gen tout pwoblèm avèk Klass. Men gen pi bon fanatik ki lwayal ke Klass la, monchè, m pa konnen ki bò w pral pase pou gen pi bon fanatik. Ebyen sa k fè m ap mande fanatik sa yo, le 22. Al fè yo wè nou nan Amazon an. Non, sa se klè. Le 22, m pa bezwen konn kote w ye a. Bouda bò djaz ou lage, djaz ou fè kè yo kontan, ou fyè la, kounye a w santi w fyè paske w se yon fanatik Klass. Al pwouve sa nan Amazon an. Amazura, m ta renmen pou Amazura sold out. Yo di m gen nèg. Fanatik yo pou fè l wi. Yo di m gen nèg k ap malad wi si yo pa nan fèt. Ak rezon, ak rezon zanmi m, ak rezon. Ak rezon. Mesye, e sa k fè m di w ke jodi a, vreman, e mwen, m panse ke Klass pran anpil leson de sa k pase a. Paske, vreman, paske nèg yo ap tire, gon pakèt nèg k ap tire a boulè wouj. Mwen menm pwoblèm m genyen, ou konnen se yon pwodiksyon nou ye. E se yon pwodiksyon, sa ka rive, gen de seri gwo pwogram k ap fèt, m ta dwe ale, men malerezman m gentan bouk yon lòt kote, sa ka rive. Sa se klè. Sa pral ban m pwoblèm, men se travay m ap travay. Fò l antre. Yes. Depi m pa gen lechwa, ou konprann? Wè. Nenpòt kote m ye a, depi m oblije. Demen swa n ap Philadelphia. By the way, fanatik Tropicana yo. E gen koze pou nou! Demen swa, gwo, gwo koze! Demen swa, w ap Philadelphia. Nan Philly, papa. W ap Philly? Wi, m ap la, m ap la. E malgre nou gen anpil nan ekipman nou yo ke nou poko ka rekipere. E, men gras a Dye, nou gen ase ekipman. Si anpi pa la pou nou still ap fonksyone. Mwen menm, m deja son nèg ki, m deja son nèg ki djòlè. Wè lè w ap fè, lè w ap di, wè lè w ap di bagay sa yo, kòmsi, wè, ou gen ekipman, ou gen materyèl. Wi, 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 wi. Gras a Dye, nou gen bagay nan men nou. E mèt di nou prèske tout sa nou te pote lòt bò yo, majorite ladan yo la, nou pa gen yo avè nou. Men, n ap still fonksyone. Ou konnen, men ou konnen, ou konn sa k dwòl la? Genyen Klass avèk Nu Look. Ou konnen djaz sa yo, men. Kòmsi, depi mizik yo fin sòti a, depi Klass fin lage a, kòmsi, ou santi Pedro Force sòti, pa gen pale anpil. E se pa bon non. E se pa bon non, Pedro pa bon. Yo, Pedro fè gòl wi. Mizik sa fann lari a. Pedro fè gòl men ta sanble Pedro manke jere medya yo. M pa di a lajan non, kòmsi. Non, non, men sa k pase. Fò Pedro konnen moun, moun ki kanpe avè l yo. Fò Pedro konnen moun ki te toujou avè l de kòmansman yo. Gen bagay lè w ap lage ou pa ka kite moun sa yo dèyè. M pa konn si w konn reyalite sa. Li mèt se yon call oubyen yon text something. M pa, jan bagay sa ye an Ayiti Lex, m pa konnen si w, si l konsa lòt bò a. An Ayiti, gen kamyonèt, gen chofè moto, gen biznis. Paske ou konn an Ayiti, tout ti kay se biznis, tout ti espas se biznis. Mizik djakpòt la fon lòbèy la an Ayiti, nan zòn kote m rete a, tout chofè taksi. Pa ti koze. Men djapòt la, djapòt la bon anpil frè m. Djapòt bon anpil. Wè aktyèlman la, gen de chofè taksi, si w wè pa egzanp, si w ap mache, si se mache w ap mache nan lari a la, w wè 5 moto k pase, 2 nan yo djapòt, 3 nan yo Klass. Bon m di w yon bagay, bon m di w yon bagay ou bezwen konnen. Yon bagay m bezwen tout nèg k ap tande, tout moun k ap tande la, m bezwen nou konn sa. Depi yon bagay sòti, li poko fè bri, oubyen moun pa twòp dèyè l, ou wè Lexx ap pouse l, Lexx di sa bon, Lexx renmen l, li bon. Li bon. Nou sonje Djapòt? Nou sonje kanpay m t ap fè pou Djapòt? M pa t janm pale a Pedro, m pa t janm pale a Esther. M just tande yo, m wè yo, m pale a pwomotè. Tout moun k ap di m, kiyès ou panse nou ta met a entèl? M di pran Djapòt. Poutan nèg yo pa menm konn bagay konsa. Pou yo menm yo ka panse m gen pwoblèm avè yo. Poukisa? Paske m ap fè travay mwen. Paske Ayisyen gon jan yo ye. Depi w ap fè travay ou a, ou fè l jan w dwe fè l la. Ou pa fè l an favè yo. Kote yo gon ti pwoblèm nan, ou pa fè l pou yo, ou gon pwoblèm avè yo. Men yo vin pa panse tou pou yo gade pi devan. Men jan misye ap pale de nou la, jan misye ap jwe nou la, men misye pa gen anyen avè nou. Èske sa l di a e pa verite? Ou sonje bagay ti linèt djapòt la? Se mwen ki te fè paralèl la. Men se yon bon paralèl li ye, depi w wè l se sa li ye. Men, nèg yo lè yo gade sa, yo ka panse m gen pwoblèm avè yo, poutan m al Kanada, menm lè sa m filme yo. M vann yo, m jwe yo, e m di pwomotè bouk yo, yo bon. Non, pran non bon, ou se yon djaz ki fèk vini. Gen estrateji pou pran, sa se yon estrateji. Li mache pou ou wi, so what? E menm jan a mizik yo fèk soti la a. Li gen koulè a li ladan l, men so what? Li mache pou yo. Mache pou yo. E ou santi, ou santi. Men si yon moun di sa, pa vle di l gon pwoblèm avè w. Non, men oh, Pedro. Le pli souvan, se lè yon moun ap joure w, Pedro di l tou. Ok. Lè yon moun ap kritike w, l ap kraze w, li pa voye w monte, la ou dwe gon pwoblèm avè l. Okontrè, Pedro di konsa, si l ap chante Maestro Larivière, pou sa nèg sa fè nan mizik, se yon fyète. Se yon fyète li menm pou l ap chante Arly Larivière. Dayè, si li antre nan kourant li. E se pa tout moun ki ka fè l. Ou konprann? E se pa tout moun ki ka chante Arly. Ou konprann? Li fè l. At least gen larelèv. At least nou wè gon nèg, si maestro a pa kontinye, Pedro ka kontinye. Gen bagay, gen bagay. Klass ap lage yon nouvo mizik demen si Dye ve. E m panse ke avèk 2 mizik sa yo, oubyen si nèg yo pral sòti yon twazyèm mizik. Pral gen bagay. M panse Klass deja nan liy e pou l repanse, pou l rejwenn, bay, pou l rebay lòt fanatik ki te toujou. Oubyen pou l repran tèt klasman. Exactement. Repran remind li nan, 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 nan. Men jounen jodi a, si n ap pale la, Klass lage yon bagay, e se Klass New Look ki t ap fè tout bri, tout bagay. Si Klass lage yon bagay, si n ap fè analiz, nou vle mete yon moun devan la, teknikman, nou met Klass devan. Ah wi, ah wi. Paske li gen bagay nèf, li gen bagay, ou konprann? Wi. Teknikman, mwen menm met Klass devan New Look kounya la. Wi, si n ap jije l konsa. Wi, men se sa m di w, teknikman, paske kisa n t ap mande nouvo bagay? Men Klass la gon nouvo bagay. E se yo tou de ki t ap mennen. Si nou tou de ap mennen, nou te paralèl. Kounya m lage yon bagay, m fè yon pa devan w. Disip ap mennen tou wi. Disip ap mennen tou wi. Ann kite sa pou l pa fè zen. An pasan. Ann pa. Kite sa pou l pa fè zen. Ann ale, ann ale. Nan tout djaz oubyen ou pa jwenn papa Arly Larivière mouri, nan tout gwoup, tout majorite yo mete nòt deyò pou senpatize avèk Arly Larivière. Sof Disip, m pa wè nòt Disip la. Rete, ou vle di m Disip poko fè sa, Gazzman pa fè l? Li ka fè l an prive. Non, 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 non. Gaz, non, Gazzman ap fè l. E, met granmoun sou ou. Gazzman pa konsa. Non, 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 non. Gazzman, m pa bezwen konn sa l gen avèk maestro a. E, non, mwen menm, mwen di, mwen ba w reyalite. Gazzman mwen konnen an, l ka pa mete nòt piblik, men m panse l ap kontakte maestro a. Li mèt se yon tèks l ap voye. Mwen di w sa. Mwen, m voye tèks pa m deja. M voye tèks pa m deja, paske fò m fè travay pa m nan. Mwen menm pèsonèlman, se travay jounalistik mwen m ap fè. Sa vle di ke Wi, men sa w di a se sa l ye, si w pa wè l, fò w di l. Pa wè l, fò m di l. Wi, sa w di a se sa l ye. Ekip Klass la te met yon nòt deyò e Maestro Richie fè yon videyo pou l di li menm. M te wè l pandan m an Frans la, m te wè l. So, sa vle di ke si nou pa wè tèks de ekip Disip la, oubyen de management Disip la. Disip renmen poste sou paj Disip la. Ban m al sou li. M pase m pa kwè yo bloke m. M panse m ka al sou paj Disip la. Non, m pa kwè yo p ap bloke m. Yo p ap fè sa. Yo ka bloke m nan kèk lòt bagay, men pa pou m tcheke paj la. W al verifye si yo voye yon ti nòt, m pa kwè. Se sa m ap fè la, wi. Se sa m ap fè. So, sa vle di ke, m pa konnen si gen pale anpil nan lari a, men rete, rete, rete. Men m annik rive sou paj Disip la, premye sa m wè. Avantaj Disip genyen, se sèl djaz k ap jwe bon konpa dirèk, konpa lou, ki ka retire l nan pozisyon li ye a, men gen djaz m ap gade la, Bedjine ak Kadilak kòmanse bon panike yo. Men rete, kòm sa depan jan l di a, l di l sou konpa dirèk. Talè, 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 talè. Wès, ban m al sou paj Disip la pou m gade èske se. Disip, li make enfo. On moun ki poste l, se enfo tou. Vwala. Tout air. Se yon moun, se yon moun ki poste l. Vwala, paske m pa. M panse se te yo. Moun nan, moun nan, sa vle di depi w wè l konsa, yo poste l, Disip share l sou paj yo a. Non, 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 m pa panse sa. M pa panse Disip pral fè yon bagay konsa. Bon, menm sou paj Disip mwen di w li poste nan paj Disip la w ap di sa. Klike sou Disip, li poste, premye post ou jwenn se li. Enben, e pa sa m jwenn. E pa sa m jwenn. An bon, yon lòt kote. Ah. Bon, bon, men sa m ap fè. M ap share ekran avè nou. Ou vle m share ekran avè nou? Non, m ap share ekran pou m montre nou sa m wè a. Se yon bagay senp, monchè. Mwen menm, mwen menm, m pral montre w sa m wè. Men ni, men ni, men sa m wè a. Wè, men paj Disip la, m klike, Disip. E mwen klike la, wè, m klike la, nou wè mouse la k ap vire, m klike epi tou desann anba men la toujou. Most relevant. Men li. Mwen menm, premye bagay ke m jwenn, ok, si m ta fè screenshot la montre w, premye bagay ke m jwenn, ok, mwen menm pèsonèlman, m pral montre w. Sa ka rive nou fè de post diferan, men tanm tout bagay anlè a la, men li, men se sa mwen, bon, m pa konnen. E sa poste 10 avril a 1h28 PM. 8 avril? Wi. Most relevant. Paske se nan most relevant mwen ye. Sa depan jan ou menm w al chèche, kisa w chèche. Si w pral chèche newest activity, nan newest activity, mwen jwenn yon lòt bagay. Mwen m te nan most relevant. Paske sa depan. Mezanmi, gen bagay m ap gade la, m pa ka. Ale nan piblikasyon. Lè w rive sou paj la. Non, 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 m dakò avè w, m dakò avè w. Kisa w wè ou menm? Ok, ban m montre w. Ban m montre w. Pandan yon ti moman. Ou ka montre m wi, paske ou pa nan ekran an. Wè, m ap montre w. Men m pa vle w gaspiye bagay yo tou non. Ok. Wè. Ok. Men sa m jwenn. Ay send money an. Yes. Send money to Haiti, non, kanmenm. Sendwave, 23 mas. Ok. 23 mas. Ok, wè sa se 8 è, sa gen 8 è depi l poste. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Sa gen 8 è depi l poste, sa vle di, wè, m ap monte, m ap montre w. Se konsa pou l ye, wè, bonjou, sa se afich Disip la. Sa se vandredi, ce week-end, Fort Lauderdale, New York City, Disip la. M panse kote m ye a, m pral chèche l yon lòt fason epi m ap bon. Ah, Non, m panse kote m ye a, paske mwen menm m ale nan search la, m tape Disip fan page. E nan fan page gwoup la m ye mwen menm. Sa se afich m ap gade. Ou menm ou bezwen al nan Disip officiel, mwen m te nan fan page Disip la. Oh, ebyen m al nan Disip officiel. Exactement. Ok, ok. Yeah, ou mèt pale, ann ale. Alright. So, wi, jan m t ap di an, Disip se yonn nan djaz ki petèt poko fè, ki poko fè ti nòt de senpati li pou la fòmasyon e pou Maestro Larivière. Èske tout moun fè l? Èske Tropicana, Septen, tout djaz yo fè l? Klass fè l, tout bagay? Sou Tropicana. Tropicana se mèt afè, se mèt afè nan kesyon nòt, paske nou konnen sa papa Arly Larivière reprezante pou Tropicana. Of course, of course, of course, of course, of course. Donk, nou espere, ankò yon fwa, jan m sot di talè a nan debi emisyon an, nou espere ke Maestro Larivière rekonfòte li, byen ke se yon moun ki chè pou li ke l pèdi. Epi li reponn li, epi le combat, le combat continue. Donk, se yon bagay. Ok, wikenn sa, se te an Frans ki te gen limyè a sou li. Priyorite a, an Frans, limyè a, se te Bedjine. E ou konn sa k bèl la? Harmonik, Harmonik te Lafrans. Men Harmonik fè Lafrans deja. E daprè sa m tande, bal Harmonik jwe dimanch swa, li fè plis moun ke bal Bedjine jwe samdi swa, daprè sa m tande. Daprè sa m tande. Ou genlè gon ti pwoblèm. Ou gon ti pwoblèm wi. M pa wè w non. Mwen la. Mwen la, mwen la. Yeah, daprè sa m, yeah, ou la. Daprè sa m tande, bal Harmonik samdi, dimanch swa, pase plas la te pi gwo. Plas la te pi gwo, l fè moun vre, m ap gade l, bèl bal, bèl, bèl, bèl pwogram, gen anpil moun ladann. Men, Bedjine Kadilak pran limyè a, yo pran spotlight lan paske se pou premye fwa. Ou konprann? Se premyè fwa y ale Lafrans. Se premyè fwa, epi nou konnen, nan moman an la, m pa bezwen konn kote ou mete Bedjine, spotlight la sou yo. Bedjine Kadilak, sa se garanti ou konnen spotlight la se pou yo l ap ye. So, malgre Harmonik fè 3 jou Lafrans, yo fè 3 jou, yo jwe vandredi, samdi, dimanch. Men si w ap pa tande pale anpil, menm nan nèt la, menm nan fason fanatik yo reyaji, w ap wè se Bedjine Kadilak. Se kòmsi Harmonik pa t la. Se grand premyè. Se grand premyè Bedjine Kadilak. Vwala, vwala. So, men nou p ap retire kredi Harmonik, paske Harmonik fè koze. Yo fè m konnen premye bal yo, yo pa t, men dènyè a, men gen moun ki di m tou, gon pwomosyon ki t ap fèt pou dènye bal la, ki te fè konnen Bedjine a Kadilak ap la. So, malgre w pa t wè Bedjine a Kadilak ladann, gen anpil fanatik Bedjine Kadilak ki t al nan dènye bal la. Ok. Ou konprann? E m te tande bagay la, te gen bagay ki t ap fèt. Depi lè m fèk rantre Lafrans, m tande bagay la. E Bedjine Kadilak sold out. E gen moun ki ta renmen vini, yo p ap ka patisipe. E gon demach ki t ap fèt pou yo wè si Bedjine ak Kadilak ta al jwe nan bal Harmonik lan, pou yo ta tou fè yo fè dezyèm gig la. Men, ou konnen Kadilak gen bagay pèsonèl li l ap regle. E se pa, li pa t ale Lafrans jis pou l al fè pwogram sa sèlman. Kadilak gen bagay li pral lage la, sitwayen. Gen moun k ap fou, wi. Non, bagay serye, wi. Gen moun k ap fou e genyen ki kòmanse ap fè tèt cho. Menm jan w wè Pipo sot di l la, gen nèg la, Bedjine Kadilak pa bezwen peye yo non pou yo pouse. Yo tèlman konn sa k ap fèt, yo kòmanse ap pouse for free, wi. Nèg ap travay for free. Wi, paske yo bezwen plas. Klè. Bon, m p ap kont yo. Paske mwen menm, lè Bedjine te Ayiti, m te wè sa l ye. Depi avan yo te vin isit, m t ap pouse yo mwen menm. M pa t bezwen konnen. Bon, kòm m renmen konsa m ye. Mwen m toujou pouse, m toujou pouse sa m renmen. Depi kè m mache avè l, m pa bezwen konn sa moun di m pouse l. E, ou bak, ou bak mwen t ap pale pou kò m. Sorry. Ou bak mwen t ap pale. Wi, Alex. Depi m ranje, m ranje, m ranje. E so, mwen menm, lè m renmen yon bagay, e menm jan a Disip. M annik wè Disip. M pa t bezwen moun di m anyen. M renmen Disip, m pouse Disip. M renmen Klass, m pouse Klass. Se konsa m te toujou fè l. Ou konprann? Bedjine Kadilak. Premye spot ki fè, yo ta pral jwe nan XL la, m fè l. E zafè nenpòt 30 a 40 mil wi. Spot wi. Pwomosyon ou ba l wi. Se pa yon track non. Li fè nenpòt 30 a 40 mil views wi. Spot sèlman. Wi. So, sa vle di m te gentan feel li. Mwen m gen moun se nati an, se Bondye ki mete m a moun nan. Menm jan lè w wè m ta disip. Bondye ki mete m. Se pa kòb, se pa m just feel li, I wanna be there. Lè m wè sa m di, wè sa, I wanna be there. Bon, wè. Epi tou, epi tou, chemistry a mache, epi tou m ladann. Kadilak menm pa konn, fò Kadilak ta esplike m li menm. But, Kadilak ka renmen kalite sa l wè a, paske l te di m li renmen son m, jan de bagay sa yo. Men mwen menm, m te just renmen Bedjine ak Kadilak. M pa konn why, m just renmen yo. Ou wè sa w di an tèlman vrè. Dèfwa depi bagay la bon w ap konekte avè l. M sonje se lè mwen menm avè w ap konekte. Sensèman. Here we go. Ou sonje, ou sonje jan m te fè l. One click. One click. That's it. So sa vle di, epi sa tande a koneksyon fèt rapid. E koneksyon fèt san pwoblèm. E fò n di sa, fò n di fanatik yo mèsi, se sèl emisyon k ap fèt nan lè sa ki gen 300 moun ap gade. Oh, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Mèsi Bondye. Non men kanmenm, son benediksyon, son benediksyon. E benediksyon an, Bedjine Kadilak Klass. Li ladann la tou wi, paske se pa e de bagay serye n ap pale la. Ou konprann? Se de bagay moun santi bon. Ou konprann? Byen sûr. Ou konn sa m wè anba yon comment Bedjine Kadilak, yo di moun sa yo, yo pa ka konprann yo. Depi yon moun serye fò yo renmen Bedjine ak Kadilak. Konsa m wè moun yo ekri anba bagay la. Moun sa yo toujou gen moun serye dèyè yo. Gon pakèt moun ki renmen yo. E duo a, gon sèlman ti erè yo te fè, yo te twò ale twò fò nan kesyon bagay Richard la. Non, m pale a Kadilak sou bagay sa, m pale a Kadilak sou bagay sa. Kadilak di mwen, a bagay prive, but m ka di nou sa, li di bagay sa l mete l dèyè do l. Ya, li fini. Li konn sa l t ap fè a, sa l t ap fè a li gentan fin fè l. E m asepte a sa l di a, e m dakò avè l a 100 pou 100. Lè l esplike m poukisa l te fè l, m konprann li, e m dakò avè l a 100 pou 100, epi l met bagay sa dèyè l. Mwen menm m pa konn rezon an, men m sonje m t ap di sa nan emisyon sa. E Kadilak sa w wè l t ap fè a kòmsi li pa t sèlman, li pa t sèlman mizik. Ou konprann sa m di w la? Kòmsi te gon lòt bagay dèyè l, so m te di sa. E an pasan, Richard Cavé te fè yon ti chita pale ansanm avèk Philippe Saint Louis wikenn sa. M poko fin gade tout, men m te kòmanse gade l e m renmen sa m wè a so far. Donk se yon bèl ti chita pale sou kesyon dwa dotè. E wi, Richard Cavé avouwe ke vri Bedjine ekri sou mizik lan e Bedjine gen dwa dotè sou mizik lan. Donk se yon bagay ki trè senp. Bon, sa Pandan w ap di sa, pandan w ap di sa, dènye pwogram, premye fwa m wè sa la, dènye pwogram ke m sot fè la, M gentan upload li, men sa ka rive m pa poste l piblik pou moun wè l. Premye fwa m wè koupab chè. Ok. Pou nou konprann sa m di an? Koupab chè. Koupab te toujou tou wouj. Kounye a li chè. Sa vle di, Richard pran pati pa l la, l kite ti rès la pou mèt li. So, m ap di Richard, bon bagay, good job. Bon bagay. Men sof ke li chè, men m pa konnen nan afè pa l yo. Kòm Richard pa t janm di pa poste li. Bon, m pa konnen. Men Richard poko janm di m piga nou poste l sou YouTube. Paske mwen pa poste Richard, e pa paske Richard di pa poste l. Gen nèg ki di pa poste yo, men m pa kwè Richard te janm di pa poste l. M kwè gen lòt medya k poste Kai, pa vre? Oh wi, gen lòt medya. Ok, sa vle di Richard pa t janm di piga yo poste l. E enposib m konnen k pa vle moun poste l. Ou konprann? Men Richard pa t janm di moun pa poste l. So, fò m mete l klè pou nou, pou moun ki pa konprann yo. Enposib pa la ankò. Wi. Enposib pa la. Èske se ofisyèl Enposib pa la ankò? Moun pa tande Medjy, moun pa tande, yo t ap nan e. Non, ou gen dwa pa tande, ou gen dwa pa tande, men yo la. Zafèm ou pa tande Zafèm, men yo la. E HMI concert ki te fèt Ozetazini, ki te fèt Miami, bagay sa, e Enposib te dwe ladan l, donk. Oh, Enposib te dwe ladan l, li pa fèt, ok. Ok. Kòman konsè sa te pase menm? Kòman sa pase? M kwè gen moun ki t ap fè ti plenyen. Èske te gen yon pwoblèm son? Wi, te gen ti pwoblèm son. Ok, esplike m, pale m, pale m de konsè a. Èske w t ap swiv li? Bon, mwen menm, te gen yon seri de Enposib pa la, Baky pa la. Bon, se pa t yon konsè ki te twò de grande envergure. Men Kai te la. Kòman? Kai pa t ladann? Wi, Kai te la, men gon pakèt djaz ki Men lè w ap pale de konsè, ou wè Richard Cavé, ou wè Kai, li gen valè kanmenm. Lè gen 2 djaz ki pa la tou. E anplis Nu Look te dwe la pa rapò avèk sa k rive. Wi. Ok, m konprann. M konprann. Sa kraze feeling show a. Ok. Ok. An pasan, nou t ap mande pou Gabèl. Wi, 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 wi. Madi dènye, m t ap mande pou Gabèl, nèg yo genlè t ap tande. Yo t ap jwe nan Madan Gougouz wikenn sa k sot pase a. Se sa m ap di, pase ou pa ka di Gabèl, ou di Patrick Fabre, epi tou pou gen Madan Gougous pou pa wè Gabèl. Sa fè m pa ka konprann sa w t ap di a, men. Ou jis pa t follow byen. M panse ou jis pa t follow yo byen. Aprè nèg yo fin tande emisyon an, yo lage flyer. Pa kwè. Flyer pa t lage anvan? M pa kwè, m pa kwè monchè. Pandan w ap di sa, pandan w ap di sa, Gabèl se yon djaz k ap jwe bon konpa zanmi m. Bon. E sa k fè m pa ka konprann yon djaz k ap byen jwe konsa pou l gen pwoblèm sa yo men. Mwen menm, mwen pa gen dout sou playing Gabèl. Men mwen gen dout sou afich Gabèl. Ou dakò? Harmonik, Harmonik afiche plis ke Gabèl lontan, lontan, lontan sa. E, pandan w ap pale a, pandan Rodney kite Harmonik la, e kòmsi m wè, kòmsi talè w te di l, m ap prete mo w sot di a, n ap fè travay jounalis nou. Wi. Se kòmsi m wè pandan Rodney kite Harmonik la, Harmonik ap mache pi byen wi. M pa konn si w wè sa, èske w wè sa tou? Enben se sa m di w. M di w Harmonik, Harmonik afiche plis ke Gabèl. Kilès ki pran, kilès ki pran wòl Harmonik la kounye a? I mean wòl Rodney la. Mwen tande, mwen te tande Biggy te fè konnen ke y ap bay, wi, Biggy Detail fè konnen y ap bay Harmonik kout men. Men li pa responsab Harmonik kòm manager. Men ta sanble Magdi gen anpil travay l ap fè avèk Harmonik. M te fè yon ti bat bouch avè l, men bagay prive, nou te fè yon ti pale, men m renmen jan maestro a pale anpil. Wè, yo tou lè 3, yo, paske ou sonje sa k te rive an 2013, lè Rodney Noël te kite premyè fwa, djaz la vin kraze. Enben nèg, aprè 10 an, nèg yo di sa p ap rive. Èske ou konprann? Bon m poze w yon kesyon, bon m poze w yon kesyon. Kisa k koz Rodney kite menm? Sa k pase? Sa nèg yo gen a Rodney? Ou pa konn, ou pa konn anyen de bagay sa? Petèt, selon enfòmasyon ki ta ka fè kwè se konfli denterè. Ok, ok. Konfli denterè antre Rodney e 3 mesye yo. Petèt nèg yo pa antann. Ok, ok, ok. Epi ou konn sa k dwòl la, le pire, Rodney Noël tou retire Harmonik nan Haitian Compas Festival. Ok. Sa m pa, sa m pa renmen l. Ou konprann? Paske schedule te gentan fèt, li te gentan la, m ka panse next time, but m pa renmen sa. Èske, m kwè, rete, Gabèl pa, Gabèl ap nan festival Anapolis yo, pa vre? Indiana. Indianapolis? Wi, m panse. Wè, m panse. M panse sa. Gabèl toujou byen pase nan festival yo, li menm. Depi Gabèl sou sèn, li byen pase, wi. Non, Gabèl, dayè, Gabèl, ti mesye Gabèl yo an mezi pou yo fè yon bon festival, nèg yo toujou byen pase, nèg yo toujou byen pèfòme sou stage. Se sa m sot di talè a, m pa gen dout sou pèfòmans Gabèl sou stage. Men, ou santi djaz la manke pwograme, ou santi tout nèg yo, dèfwa nèg yo, ou pa konnen, ou konprann? Fò nou resevwa Dodo nan emisyon an pou nou konn sa. Ou mechan, ou panse Dodo ap vin nan. Ou mechan wi. Ou mechan wi. Fò nou rese, nou pa resevwa l antanke animatè non, n ap resevwa l antanke maestro djaz la. Oh, bon e Dodo k maestro djaz la? Wi, antanke maestro djaz la. Ann tounen nan Harmonik, ann tounen nan Harmonik. Èske w panse se Mack Dee k ap fè travay la oubyen Nickenson Prud'homme? Paske Nickenson gen anpil kontak wi papa. Bon, ou monte avyon avè yo, ou fè ti pale ansanm avèk yo, e pa rapò avèk foug ke m wè e mesye yo genyen, ou ka remake ke e majorite kote Harmonik al jwe ki andeyò Etazini, e gen de kote Ozetazini Harmonik ap jwe, fòk Konpa Events la, paske yo tyen aske fòk yo rete an vi. Mwen menm m renmen sa. M renmen sa. Pou djaz egziste. M aplodi sa, m aplodi sa. Pase sa se, ou wè, fòk yo gen vizibilite, fò moun wè sa y ap fè a. M renmen sa. Men m ap mande, èske nèg yo te konn fè l avan? Èske se pa sitiyasyon an ki koz sa? Nèg yo grandi gran frè. Ou menm, studio sa w gen jodi a, ou pa t genyen l avan. Ou vin grandi, ou achte lòt materyèl, kounye a ou chanje bagay, ou chanje lòt kamera, ou grandi. Kounye a la, ou wè, m ap gade, wè, m ap gade m nan konpitè a, m tèlman lwil, se yon bagay grav. Ou pi lwil ke kote w ye a wi. M pa konn si w konn sa. Si w pran ou fè yon foto lè w gade foto a avèk sa w ap gade nan kamera a, e de bagay diferan. Alon vye patnè sa mesye. Fadnè, tankou nèg yo di, Fadnè m nan te mèt pa bon, kite l la, l ap pran ti nouvèl mwen pou mwen, l ap fè m pase byen. Se menm jan, se menm jan, so sa vle di ke Harmonik pou an 2013 nan men Rodney Noël. Rodney te djaz la. Ban m di w, an 2013 gran frè, Harmonik pa pwograme 5 fwa nan yon mwa non. Bagay la te di pou nèg yo. Bagay la te just fòkè pou nèg yo. Epi, bon, se Rodney Noël ki oblije retounen pou l vin bay nèg yo yon ti bagay. Enben, jodi a nou an 2023. Nèg yo di, en en, 2013, sa k te pase 2013 la, l pa ka pase. Gen medya, gen teknoloji, gen rezo sosyal, gen bagay. Kounye a nenpòt kote nou pral jwe, fòk nou gon medya. Bedjine ak Kadilak egare yo ye. Hein? Egare yo ye. An yo fò soti Ozetazini al fon pwodiksyon pou yo an Frans, se egare yo ye? Non! Fòk vizibilite a rete yon fason jisteman pou djaz la an vi. Kounye a banm di w. Men on sèl bagay, on sèl bagay, e m t ap fè ti pale ak Kadilak sou sa, e m anvi agrandi baay yo. M pa vle jis al fè pwodiksyon sèlman. Enben, nou apèn kòmanse. Ou konn sa m vle? Mwen vle avan show pou m gon bagay. Epi lè show a fin fèt tou pou m gon bagay. M pa di se yon entèvyou, gon entèvyou k pral fèt, men sou sa k ap fèt la, sou toune a, oubyen sou konsè a, oubyen sou bal la, fò n pale de li. Fò nou pale de li. Klè. Pwen fò bal yo, pwen fèb, ou konprann, kòman w feel, kòman w te resevwa, jan de bagay sa yo fò nou fè l. Ebyen se sa m ap di w. M t ap pale ak Kadilak, li renmen ide a. Pa egzanp, Kadilak avèk Bedjine sot fè prèske 4000 moun, prèske 5000 moun nan yon espas an Frans la, si medya, si w pa t la. Paske kote w ye, kote w ye ou menm sèl, ou gon main kamera, ou gon kamera deja, w ap chèche lòt kamera, ou peti w ap chèche lòt bagay sa yo. So sa vle di ke. E gad on batè, gad on batè misye. Wi. Gad on batè, m pa konn si w wè sa. Wi, misye trè bon. Misye trè bon. E nèg la bon anpil wi menn. E pat gen anpil mizisyen ki te soti Miami. Non, enben se sa m ap di w, se sa. Paske, pa bliye Bedjine Kadilak. Ou gen batè a, ou gen kibòdis lan, ou gen gita a, epi de kibòd, de kibòd, fè 4, plis ou gen bas la. Ya. Bon, tout nèg yo enpòtan, tanbou a, tout nèg yo enpòtan. Men lè w ap tande Bedjine Kadilak san gita a, lè w ap tande Bedjine Kadilak san Tinès, san Majiko, e kòmsi w santi djaz la ta dwe manke motè djaz la, motè djaz la pa la. Kòm nou gen Deko, nou gen tanbou an, ou konprann? Sa se kòmsi m ta di w se nèg sa yo ki vrèman e nan benn nan vre. Aprè tout lòt nèg yo prèske se ranplasman yo ye. Epi benn nan stil sonnen byen frè m. Li sonnen byen. Benn nan stil sonnen. Lè fini, m ap di w avantaj ki genyen. Pafwa nèg yo gen djaz ki fè sa. Li vin yon dezavantaj pou yo. Men kòmsi m ta santi, wi, moun ki konn mizik, gen kèk bagay w ap santi. Ou konprann? Ou manke sa. Menm nan kòmant yo m wè sa. W ap wè moun yo, yo Majiko, Tinès, ou konprann? Maurice, ou konprann nèg yo, moun yo kòmanse di ok, yeah, lè n ap fè bagay sa yo fòk moun sa yo la. Men avantaj ki vin genyen, se kòmsi m ta di w se yon lòt Bedjine Kadilak, lòt gwouv, lòt solo, lòt bagay k ap fèt. Lè m di w sa kounye a, ou vin santi ou vle deplase paske sa w te konn tande deja e pa li w ap tande kounye a. E sa w ap tande a bon tou. Klè. Sa w ap tande a bon tou. Mwen wè staff sa, staff sa nèg yo te soti a la, mwen m renmen yo, m renmen yo. Ou wè tankou gita a, misye bon anpil. Sof ke m ap mande misye pou l fè plis pratik. Pase si w konnen w ap jwe a Bedjine Kadilak, gen solo, w ap fè ratman live konsa, ou konprann? Men se misye fè anpil ratman. Yo pa t fè anpil tan repetisyon non, Lex. M konnen, enben se, non, men se la m pral di w. Yo pa t fè anpil repetisyon. Men w pa bezwen repetisyon pou w fè solo. Ou ka fè repetisyon solo pa w. Ou ka chita w ap tande yon live Bedjine Kadilak yon kote, piske w konnen tout kote yo pase sa avè w y ap ye, w ap pran gita w, w ap tande live yo, w ap jwe sou live la. Yow, e kòman misye rele ankò? Gade, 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 misye te ekri m wi. Mwen a misye nou te nan menm bagay man, misye bon anpil, kibòdis ki jwe ki jwe nan plas Majiko a. Yow! Misye, Dodo dwèt file. E pa dwèt file, lòt la, e pa dwèt file, e, ah, e pa non. Ah, gade m bliye non misye. Banm gade, talè a m ap tèks a misye wi. Misye bon anpil, ou konn sa m renmen nan misye man? Yow, misye fè tout nwit la ap travay. Misye toujan, tout ou tande, li met kas li nan zòrèy li, ou pa tande mizik la. Men w tande bout dwèt li se kloup, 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 l ap fè solo, l ap travay. Misye pa dòmi man. Menm jan w wè m ap travay, m ap edit la, misye ap travay tou. Lè m di misye, men w travay twòp frè m, w ap fatige, misye di non, fò m aprann sa, fò m aprann sa. Yow, m felisite nèg la man. Li jwe pou Misty Jean, li jwe pou Fasil, e pa Fasil non, e Design. Ah, bon, m pral chèche l, m ap di w li, m gen enfòmasyon nèg la monchè. M pa konn M ap ba w non an monchè, m gen talè a m ap ekri a nèg la wi. Talè a m ap ekri avè l jiskaske l ap di m bon bagay, li renmen mizik la. Yo bro, men, bon, bon, m jwenn misye, here we go, here we go. Li rele Roland. Roland. Yes. Roland. M fèk ap pale avè l talè a man. Roland, yo, m felisite misye anpil man. Misye, ou wè, li pa yon nèg ki vante tèt li. Li renmen lòt moun. Lòt kibòdis, toutan l ap felisite kibòdis yo. Men ou wè misye ap travay man. Depi l tande yon solo, yon bagay ki te fèt, li poko konnen l, l al ladan l. Li pran yon lòt live, l ap tande, l al ladan l. Epi tchap tchap li fè l man. Non, men misye bon anpil, misye bon anpil man. Mwen menm m ap di misye kenbe la man, kenbe la. M pa di misye nan nivo l vle ye, li menm tou l moutre w sa, misye enb anpil. Men ou wè misye se yon nèg k ap aprann. Se konsa m ta mande pou tout mizisyen k pral bakòp pou yon lòt, ou konnen w ap jwe nan Bedjine Kadilak. Lè w gen tan, travay mizik yo. Ou pa bezwen tann se lè repetisyon ap fèt. Kounye a, lè w rive pou w montre jan w bon. Gita a, m ap mande l pou l fè sa. Nan yon live, misye, sa te rive nan yon live, gon bagay n ap fè, misye pa ka fè l. Poutan yon ti bagay byen senp. Se paske l pa travay li. Se yon bagay li ka fè wi. Si l te travay li anvan, li pa t ap konsa non. Sa w di an tèlman enpòtan, ou sonje lè Nu Look t ale Olympia, mizisyen yo te, malgre nèg yo pa t gen tan pou yo te, mwen wè yo byen pase. Nèg yo, oh, nèg yo te Ou panse se nan repetisyon yo gentan aprann tout sa? Non, nèg la te gentan prepare tèt li. Egzakteman. Li prepare tèt li lè yo bezwen l pou l ka pase byen, menn. Egzakteman. E se sa k fè m ap mande tout mizisyen, tout mizisyen, lè w gen tan, nenpòt djaz ou wè k ap mennen, aprann mizik li. Klè, sa se klè. E sa k fè ke w ap wè, aprè Olympia, nèg yo, Nu Look deplase, Nono Dwèt Dife soti an Frans pou vin jwe pou li an Ayiti. Misye bon anpil wi. Nono Dwèt Dife sa, misye bon anpil wi. Misye move, hein? Misye bon anpil, man. Anpil, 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 man. Misye bon, man. Se sa k fè, gon kibòdis ki pa sou mache a, ke m vreman swete misye retounen, ki se Zazou. Zazou. Oh, ou sonje lè albòm Zenglen an sòti an 2018, misye jwe prèske tout mizik sou albòm nan, an studio. E misye jwe tout mizik sou albòm nan. So sa vle di ke on nèg konsa, e misye fè prèske 1 an oubyen 2 zan avèk Zenglen ap jwe. So sa vle di ke nèg sa ki pa sou mache a, se yon seri de nèg ki ekstraòdinè. E se frè misye k ap jwe avèk Bedjine Kadilak, El Magico. Magico. Magico anfòm, wi, papa. Son ekip total. Anfèt, lè a rive fò al bay moun yo enjoy la, paske gen imaj ou bezwen al bay moun yo. Mwen menm, mwen menm. Fò n jwe, fò n jwe, fò n jwe. Men avan n ale tou, e Septen ap jwe Boston, wi. Wi, Septen ap jwe Boston. M pa konn si gen medya ki te bay li. Non. M pa kwè te gen medya ki te bay li. M pa kwè te gen medya ki te bay li. Paske ou konnen depi, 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 depi ou konnen. M panse Septen te jwe New York tou, si m pa twonpe m. M pa kwè. M kwè yo te jwe Indiana, m kwè. M kwè yo te jwe Indianapolis. Epi yo te jwe Boston. Epi, e yonn nan bagay pou nou remake tou, gen plizyè sware Tropicana ak Septen ki anonse Montréal, yo anile yo, m pa konnen pou ki rezon. E m pa konnen sa k pase, m pa konn pou ki koz, men kanmenm, gon pakèt sware Tropicana ak Septentrional Montréal, yo anile yo. Ok, anvan w ale, ki mizik ou ta renmen m jwe? Ki mizik, nan tout mizik Bedjine Kadilak m poste yo, kiyès ou pi renmen? Pwomèt mwen. E sa m ta pral mande w la. Pwomèt mwen avè m w ap ye. Mwen renmen bagay lalin nan anpil menn. Mwen renmen bagay lalin nan, m renmen mouvman, mouvman limyè yo. Ou konprann, m renmen omaj a Mikaben nan. M renmen e fason Kadilak fè l avèk atis la, aktè a Jean Louis. Monchè, non, bon bagay, bon bagay, bon bagay. Monchè, M te renmen pati sa. M te renmen pati sa. Ok. Lè Louis monte stage la, m te renmen pati sa. Lè kilès? Lè aktè a monte, Jimmy Jean Louis te monte stage la. Ou renmen sa, ou renmen sa. Non, bagay serye, fò m jwe pati a. Paske sa yo pa long, m ka jwe ti bagay, ti pati sa yo. Yo pa long. Epi tou gon kote pèp la, gon kote pèp la fin mande pou Bedjine a Kadilak pou yo bo. E m te renmen sajès. Fè bizou, fè bizou, fè bizou. Tout pèp la rete fè bizou, fè bizou. Yo, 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 yo. M renmen toune a, man. M renmen toune a. Bagay serye nèt, man. M vle di w sa, ou te ka remake an prive jan m te eksite pou t al an Frans. Yeah, yeah, yeah. Ou konn pwomèt mwen an, e premye mizik yo jwe? Klè, e sa k fè m di w, e li pou jwe paske. Epi tou yo jwe l premye, epi tou yo eklate. Eben se sa, w ap wè. Le pli souvan lè yon djaz ap jwe premye mizik li, e pa ladann non l fè bri. Oh, bon m di w yon bagay. Wi, mwen wè yo chante tout mizik yo byen. Sof ke gon ti bagay, fò m bay sa wi. E gon ti bagay ki pase, pase m wè anpil moun ap konplenn de sa. Gen anpil moun k ap di mizik yo twò long. Yo long vre. Men, fò nou pa gade sou jan m poste l la, pase m pa poste mizik la pou kò l. Piske m konnen nou te dwe wè live la. Nou pa t kapab, e tèlman sware a te enpòtan, mwen tou mete sa k te pase avan mizik la e aprè mizik la nan mizik la pou nou, jis pou nou ka konnen sa k te pase yo. Paske se pa mizik sèlman ki te fè sware sa a. Sa mesyedam yo t ap di, fason yo t ap reyaji, li te enpòtan tou. E m ap tou fè nou konnen tou, e m gen pou m relage full live la pou nou. Uncut. De kòmansman jiska lafen. Ah, fò fè sa. Oh yeah, oh yeah. M gen pou m lage l pou nou fanatik Facebook, YouTube, e kote k ap live yo. M gen pou m lage l pou nou. E m ap make sure m lage l nan yon lè Lafrans. Non, non, lè Lafrans. Kòmsi yo te an Frans nan lè sa a menm. pou moun Lafrans ka gade l kòmsi se an Frans yo te ye. M ap fè l konsa an dirèk. M ap relage l pou nou, e paske fas a nou menm, nou gen entènèt, nou gen tout bagay, men m ap make sure m swanye yo avan. Ban m poze yon ti kesyon non. E kòman w t ap bay, kòmsi, mwen renmen lè medam yo al nan bal, epi yo konn retire bay pye nan pye yo, ou konprann? Andedan, bagay. Se yon moun ou ta fè sa, w ap pèdi sa w genyen an wi. Pa gen kote, men pa t gen kote pou yo fè sa anndan. Si yo fè l, konnen nan valiz yo yo mete l. Paske pa gen espas pou mete kote w pral met soulye sa. Yo, m pa di w devan stage lan. Sa yo rele barikad la, sa nou rele baryè a. Yo mete devan. Sitwayen, moun yo pouse tout bagay sa yo pou yo rive sou stage la wi. Kounye a ou konnen bagay ki gen limyè anlè a ba. So li vin pa safe. Gon kote yo oblije kanpe bal la pou moun vin fè moun yo fè bak. Pa gen espas. Epi tou nèg yo oblije pran de twa spikè yo mete pou fè espas jis pou yo ka bare kote a wi. Yow, lè m di w sa, se pa ti jwèt non mesye. Yo di m tikè pa vann ankò, yo pa vann menm tikè ankò. Non, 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 3 jou sold out. Done. Done. E sa k fè m di w, m panse Bèlen, Bèlen ap feel like kèt mesye. Poukisa e la a m te met mesye dam yo? Ou konnen premye fwa, li t on ti jan, ou konprann, li pa t fin kwè nan sa epi tou. Ou konn sa m renmen? Ou konn sa m renmen nan toune Kadilak la? Ke se yon sèl sware ki fèt an Frans. Sa vle di ke gen de moun ki pa t al nan pwogram sa, si Bedjine ak Kadilak ap tounen an Frans ankò, moun sa yo p ap bat pou yo pèdi sa. Yo, yo, ou wè Bedjine te mèt jwe next day nan menm plas la ankò li t ap plen l. Klè. Daprè sa m wè, daprè sa m tande. Ke atant la ap toujou menm jan ankò, paske yo pa fè plizyè sware an Frans. E kote yo ka fè moun yo, yo pa vrèman al kote sa yo. Vwala. Sitwayen, mwen menm, si m Bèlen, soon as possible, m tounen a Bedjine dèyè a. Soon as possible. Epi m ap di moun, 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 moun Sendomeng, e prepare nou, paske Bedjine ak Kadilak ap vini. E sa k fè m ap tou di yon pwomotè tou, m ap tou di pwomotè yo, si nou bezwen fè bèl bal, a Bedjine Kadilak, gwo konsè, pa pran yo mete yo nan ti plas. Depi w mete l nan ti plas, pèp la gentan wè se yon ti bagay w ap fè, yo p ap deplase. Mete yo nan, mwen menm m garanti w, nan nenpòt gwo sal ou mete l, y ap plen l pou ou. Mete yo nan gwo sal. Ou pa bezwen mete moun avè yo. Kòm si w bezwen fè yon spektak, ou konprann, ou bezwen fè cho, fò gen moun lè y ap chanje rad, lè y ap fè, oke. Men si se pou w pa vann tikè, ou pa bezwen pè bagay sa. Bedjine ak Kadilak vann tèt yo yo menm. Klè. Daprè sa m wè, yo vann tèt yo. Ki lè y ap Sendomeng la? E m kwè se le 20 mwa sa. Le 20 mwa sa. Yeah. Ou p ap ka antre. Bon. Bon, bagay la gon jan l fèt. Sa pa vle di m p ap la. E m kwè manadjè a te di wi, m ap la. Men e bagay yo gon jan yo fèt. E ou pa janm konnen. Ou pa janm fin konn sa k ap fèt la vre. Men manadjè a te gentan ban mwen oke a ke m ap la. Ya. N ap tann. E m lage cha wi. Enben, mwen menm, m ap lage pwomèt la pou ou. Apre sa, m gen kèk ti bagay funny m renmen, fò m lage yo, ou konprann? Ti bagay highlight sware a, tankou lè Jimmy Jean Louis monte, ou konprann? Lè omaj a Mikaben nan, jan Kadilak te fè limyè anndan. Ti bagay sa yo, m ta renmen lage yo. Se ti bagay kout, ou konprann? Bagay sa yo m bezwen lage yo. Ou sot di sa talè, ou pa t al vizite anyen lòt bò. M pa t gen chans. M sèlman al nan yon mòl. Lè m rive, mwen men kòman m ye. Lè m rive, m fè chofè a pase. M renmen lè m yon kote m gen machin pa m. Depi m santi m pa gen machin pa m, m fè yo mennen m al fè makèt. M al achte fwi pou m manje, m achte dlo, m achte ti chips mwen, ti bagay mwen. Ou konprann? M met nan chanm otèl la. Pase m gentan konnen kote m chita nan konpitè m nan, m p ap deplase. So m pa pral bezwen ap pede mennen m fè dis, mennen m fè non. M soti nèg yo di men rete lakay ou ye pa misye pral fè shopping. M pran kat mwen m achte bagay mwen met nan otèl la. Epi tou m detoure po m pa nan pwoblèm, m pa gen pàn dlo, m pa gen pàn anyen. Sèlman lè m bezwen manje kounya, m pral dèyè manje a m manje paske ou konnen ou pa ka met twòp manje anndan. Men m pa jwenn manje a tou, m gen lòt ti bagay pou m manje pou kenbe m pou m travay. Se konsa m te fè. Paske travay ou te vin Wi, non, non, ou wè depi m sòti frè m, m al travay, se travay m al travay. E pa plezi m al pran. Si tout bagay fini, e malgre sa, kote m ap pale avè w la, m poko fin travay. Non, ou gen bagay pou fè. Paske mwen menm, fò m poste tout bagay yo, fò m, m p ap kite anyen pase. Menm. Si w ap gade menm DJ a m poste. W ap gade menm gwoup dans lan m poste. M p ap kite anyen. Se travay m al travay. Se sware a, se yon sware, se yon bal m t al kouvri. Se pa de twa mizik. Si w wè gen yon mizik ou wè m pa poste l, gen yon rezon, e pa paske m pa genyen l. Paske se sa m t al fè, m t al travay, m al travay. Antouka, mèsi Lex, mèsi tout moun, e se te yon plezi, e m vreman, vreman te kontan paske m pa anvi ale non. Mwen menm, se yon show pou m ta fè la, pou m ap jwe tout pwogram nan nèt pou m ta satisfè. Ou konn kilè m konnen m gen bon son, m konn kilè m konnen m ap byen pase? Bon, m ap di w, m gen yon kas, m gen yon beat, M gen beats mwen, m toujou pati avè l, guess what? M bliye l. Nan airport la, m achte yon JBL, li koute m 200 konbyen dola. Nèg yo di w fou! Ou di, m di mesye, bon lè m pa achte l, a kisa m pral edit? Kòman m pral fè travay la? E m pa bezwen yon ti bagay nan, fò m tande son an byen pou m konnen l bon. M achte yon JBL, mesye, m konnen l chè. M konnen si se pa t nan airport la m t ap achte l, li t ap pi cheap. Ou konnen lè m tounen m te gen plan m tounen l pou m te retounen l pou m pran kòb mwen, m di nan. Bagay sa sonnen twò byen nan zòrèy mwen, m tou kenbe afè m. M tou kenbe afè m. Gen de lè se pa pri a frè m, se kalite k nan men w nan frè m. Se kalite k nan men w nan, sa se klè. Sa di, menm si w achte yon bagay milyon, depi li bon, w E chans pou mwen, li te nan sèl. E youn nan rezon k fè m pran l. Paske se pa li m te bezwen, m ta pral achte yon lòt Beats oubyen yon Bose, but JBL la te nan sèl, m pran l. Bagay serye. Li te nan sèl, yo retire pri sou li, mwen, bon. Antouka, banm kite w ou enjoy ansanm avèk moun yo, li gentan minwi 2 minit, donk sa vle di ke fò nou kite w. Ann al fè lòbèy, ann al sone moun yo. Al fè plezi. Patnè Jean Baptiste, orevwa tout moun. Ebyen, patnè, se te yon plezi wi la papa. Ou fè bri. Mèsi anpil. N ap pale demen si Dye vle. M ap rele w, oke? Dakò, dakò. Paris, bonsoir! Bonsoir! Waw waw Konbyen fanatik Katina ak Bedjine ki la aswè a? Make some noise!